Epi ou menm, Christopher, take your blood. An anglè. Mwen la wi, mwen li kò mwen, oh, oh. On gason gen libète pou l. Yo men. Chéri. Men fi lè w ap ri, Ingrid, fò m montre w ri. Ou mete 4 grenn dan deyò. Ou ri. Ok, chéri. Se konsa, se konsa pou ri. Se, eseye. Ale, ale, eseye. Chéri, Facebook. Anthony, Casablanca, Alibi. Daniela. Non, non. Je ne suis pas en train de parler de Steve. Tu sais très bien de quoi je suis en train de parler. Je ne sais rien du tout. C'est à toi de me le dire. Ti kanè m nan, ki nan men w la, m te ekri yon medikaman ladan l, et maintenant, j'en ai besoin, parce que je suis souffrante. M pa gen tan a pèdi. Anita, ou pa di m anyen? Ou vin dèyè lakay mwen. Mesye, kisa nou bezwen? Non, se mesye dam. Ou byen konnen kisa nou bezwen. Dayè ou fèk sot panse avèk sa m ap chache a la. M sot wè l nan zye w. Ou twonpe Daniela. Ou frape move pòt cheri. M lwen de sa w ap pale a la. M pa gon ide de sa non. Ou pa gon ide, Joël? E ou menm Anita, ou pa gon ide tou? Kounya si w ap pale nan kè w, si w konn priye w ap priye nan kè w. Bagay yo pap dous pou ou non papa. Kòman, Ezaou? Ou pa wè Anita ak Angeline nan? Non man, Angeline di je l pa janm tonbe sou Anita non. Men, Anita pa abitye fè bagay konsa. Li pa janm dòmi deyò. Atò pou yon timoun, depi yè aprè midi, m pati m vini, m mande Ingrid, Ingrid kote Anita? Oh Anita al pran dlo. Tout tan m ap pale a Ingrid, m di Ingrid, timoun nan se jèn fi li ye. Li kite laj pibète. Pa voye l al pran dlo a Lanjelis. Se jèn fi li ye, fò evite sa. Ingrid pa janm tande m. Men kounye a je w ap klè. Mwen Ingrid, m ka fè kenenpòt sèman, nenpòt bagay ki ta rive Anita m a mete deyò anndan vye kay pa m nan. Hein papa, e pa konsa pou pale avèk manman m. Un peu de respect pour ta femme. Paske sa w di a m pa kwè se yon verite li ye pa. Ou pa kwè se yon verite li ye? Epi si w te konnen li tèlman verite, c'est une vérité véritablement vraie, d'une véracité véridique. Mwen menm, an verite a, w ap vin di m un peu de respect pour ta femme. Ingrid li menm li respekte m? Se pa tout tan m di Ingrid, Ingrid lè aswè pral rive pa voye timoun nan al anba tiyo a. Se pa tout tan m di l sa? Ingrid janm tande m? Manman, apa w pa di anyen? Se ou ki te bay, ki te voye Anita al chèche dlo anba a? Podyab mwen Ezaou! La m chita wi, Anita pran bokit li, li di l pral nan dlo pou l ka al benyen. Sèl sa m konnen, silans yon fanm kretyèn nan yon fwaye avèk mari l, se okazyon pou Bondye ka frape mari sa. Kounye a, w ap bay madichon? Nou a bib nan men nou, nou di nou se kretyen, n ap bay madichon. Mwen menm m p ap pran nan madichon w nan. Epi tonbe dyab a madichon w nan. Silvè, ou pa wè Joël kot sè Monik la, kot papa l la? Se kot sè Monik la m sot la, man, m sot wè papa m. Sè Monik di depi avanyè li pa janm wè Joel pa pase anba lakay li a. Men depi yè, Anita vin pran Joel la, yo soti ansanm, m tande y al nan dlo. Depi yè m ap chache Joel tout kote m bouske l, m pa janm jwenn pitit la non. Tout tan w pale ak moun nan, m di menm Ezaou pa voye l nan nenpòt lè. Timoun nan se ou pou voye je sou li. Bondye beni nou. Nou la Abraham. Bonjou Abraham, kòman w ye? Nou la avèk Jezi. Mè Time, m konvèti wi. M remèt Jezi lavi m. Lavi m pa depan de mwen ankò, li depan de Bondye. Abraham, kèske sa m fich ou konvèti ou remèt Jezi lavi w? Kèske sa m fich? M tou gen pwoblèm mwen an. Mè Time se pa pou anyen m vin di w sa. M fèk konvèti, pandan m ap etidye Labib, m vin wè nan Ebre 12 vèsè 14, fò m fè lapè a tout moun m pa t gen lapè, m pase la, m vin fè yon lapè avèk ou, m ap li Ebre 12 vèsè 14 pou ou, pou w wè sa Jezi vle. Ebre 12 vèsè 14, Recherchez la paix avec tout. Abraham, si se yon bagay y ap chèche, se avèk tous. Si Ebre ap ekri, m pa kwè l ap fè fot sa a. Et la sanctification. Se pa sang, se sanktifikasyon. Sanctification, sans laquelle personne ne verra. Se ne verra. Ne verra le Seigneur. Ebre 12 di w pou fè lapè. Ou bezwen fè lapè avè m tou? A nou tout. A nou tout. Ebyen, Abraham, avan w fè lapè avèk mwen, pote rès kòb lekòl la vini. Epi, Abraham, kèske sa m fich avèk Ebre 12 vèsè 4, 14? Bon, Ebre 12 bezwen, vèsè 4, 14 bezwen met lapè konsa, epi l pa vin met lapè an Ayiti, on peyi ki twouble konsa, li pa vin met lapè. On pèp k ap soufri depi tann dat konsa, epi Ebre 12, 14 vin met lapè. Enben, Mèt Time, Bondye pa reskonsab soufrans Ayiti non. Bon Joel pa janm fèm bagay sa yo non Joel pa janm dòmi deyò pou depi yè pou map chache Joel pou m pa jwenn li ou pa pase nan baz ti mesye yo Alibi kabesa Casablanca anba li konn avè yo. Man, m pase lakay ti mesye yo, mwen pa wè ti mesye yo. E m pase nan baz la, m pa wè pyès. Abraham, ou konnen m kontan anpil lefètke w bay Jezi lavi w. M beni non Bondye pou sa. Gloire à Dieu. Men, madan Sime, sa Anita te genyen menm pou pa janm wè l la? Frè m nan depi yè aprèmidi Anita pran bokit, li di m l al nan dlo pou l benyen. Jiska mentnan nou pa janm wè Anita. Mwen pral priye sou sa. N ap priye, pa bliye m nan lapriyè, epi n ap mache fè demach pou n konnen sa k pase. Avèk Jezi, nan tout bagay ap rezoud. Ebyen oke Abraham, m te kontan wè w. Fòs Manno. Bòs Manno pa la? Papa, m te bliye di w sa wi. Bòs Manno pa la non, l ap vin pita. Men ou pa t ka di nou sa, Ezaou? M te bliye papa, e pa sa k te nan tèt mwen. O, Josette. Nou byen. Se bòs Manno ou bezwen tou? Bòs Manno m te bezwen la. Paske depi yè m ap chache Joël, m pa janm wè Joël. O, sa Joël gen kòmè? Depi yè aprè midi, m ap chache Joël, m pa janm wè l non. An, ou pa wè Joël tou? Non. Nou menm se depi yè aprè midi n ap chèche Anita tout kote, nou pa janm wè Anita non. Kisa? Hey! Nou pèdi Anita. Nou pèdi Joël. Mezanmi, sa timoun yo dwe genyen? Mesye, Joël pa moun k ap fè bagay sa yo menm. Joël pa moun ki konn abitye rete deyò pou dòmi. E sitou Joël konnen mwen m tou fè tansyon deja. M pa t kwè ke Joël t ap sòti. M pa t kwè sa paske li konnen mwen kòman ke mwen ye. Anita tou wi. Anita p ap fè sa non. Anita pa konsa. Oh, Alibi, sa k fèt? Yo pale? Yo di nou kot ti kanè a ye? Men mesye dam yo pa deside di ki kote ti kanè a ye non. Bon Daniela, dat sa si w te ban m dwa pou m te koupe, fout koupe yon zòrèy Jorèl, menm jan Pyè te koupe zòrèy Malkis nan fim Jezi a, m t ap gentan koupe yon zòrèy Jorèl pou Jorèl bay kote l met ti kanè a. E ou k nan rans, ban m pouvwa, ban m dwa, m koupe yon zòrèy Jorèl. Bon, men sa n ap fè. Al separe yo. Mete Anita nan lòt chanm nan, epi kite Joël kote l ye a. Konsa, n ap kab poze yo kesyon separeman. Epi mwen menm m ap vini. Bon Daniela, si Joël avèk Anita pa deside bay ti kanè a, kisa w ap fè pou dosye maryaj la? W ap marye a oswa w ap marye avè m? W ap toujou stil marye a oswa w ap marye avè m? Paske soy un hombre muy joven. Sa w panse? W ap ban m maryaj la? Si yo pa deside bay ti kanè a, yo toulède ap mouri. Epi m di zafè maryaj la. Oh, Daniela ou konnen ou kwè w ansent? Ou kwè m konnen w ansent? Oh, Daniela. Oh, Daniela, qu'est-ce que c'est? Ce rire jaune. Enben w pa ansent vre, nan manti w ye. Bon, Alibi, m panse nou ka pale paske nou nan menm ekip. Alibi m pa ansent vre. Men fòk mwen marye a Steve. Bon, men, Daniela, m gon bagay tou wi. Sa fè tèt ou pati pou Steve konsa? E Steve sèlman k jènjan nan koray? Mwen menm m pa yon matcho? Bon, Alibi, gen yon bagay ou pa konnen. Maryaj mwen ak Steve la, li pa baze sou lanmou a 100%. Men li gen yon bagay anplis anndan l. Drôle de chose, drôle de bagay. Enben, si l pa baze sou lanmou a 100%, li pa yon maryaj a 100%. Enben, m ta vle di sa, li pa yon maryaj a 100%. M ta vle di li rele yon vòl, sa se yon vòl dazi. Alibi, m ap pale bagay serye avè w, ou menm w ap jwe. Alibi, se chak jou wi, Clarens ap voye mesaj sou telefòn mwen, ap manke m dega depi lè li Ozetazini an wi. Quién es Clarens? Kisa sa vle di vye espanyòl ou a? Kiyès ki Clarens la? Mwen m ap pale lòt bagay avè w, w ap pale m de Clarens. Kiyès ki Clarens la? Alibi, ou konn tande fi pa konn pran kout ba? Hey! Mwen menm pitit m pran sèl kout ba Senmak. E se youn nan rezon ki fè w wè m kite Senmak, m vin abite isit nan Koray. Ban m di w. Mwen te renmen a Steve byen pwòp. Mwen kite Steve, mwen renmen ak Clarens. Pandan mwen avèk Clarens, non sèlman Clarens kite m pou demwazèl la, epi li kontinye ap manke m dega pa sms lòt bò a. Mwen menm, fò m fè Clarens wè m marye e fò m mete foto maryaj la sou Facebook. Pou m fè Clarens wè sa l te panse de mwen an se pa sa. E mwen m konnen ane a pap pase pou anbasad pa rele m di m rezidans lan tonbe pou m al jwenn manman m epi pou m fè Clarens wè kiyès ki Daniela. Ebyen Daniela, si se yon maryaj vol dazi konsa w pral fè, sa pa ta bezwen rive jiske la pou nou kidnape pitit moun yo, kidnape Anita ak Joel pou n ap maltrete yo, epi se yon maryaj vol dazi w ap fè. An verite m panse se yon maryaj serye, epi poutan se yon maryaj fè wè pa dire. Nou pa ta bezwen al maltrete pitit moun yo. En en Alibi, ou kòmanse mal pale la. Sa montre m ke ou pa yon pwofesyonèl. Yon pwofesyonèl pa pale konsa, yon pwofesyonèl pa santimantal. Ok? Epi tou, Alibi, se la, se pou lajan w ap travay. Pandan w ap pale la, men rès kòb ou a. Ou kwè e 100 dola w te rete pou mwen? Pouki 200 dola a? Oh oh Alibi, m pa t ka fè w kado 100 dola? Se pa zanmi m ou ye? Enben, oke. Pa gen pwoblèm. Alibi! Alibi! Sa k gen la Alibi? Tande non menn, ou pa wè Jorèl avèk Anita? Depi yè nou ap chèche mesye dam yo, nou pa janm ka wè yo non. M pa wè Jorèl, men m te wè Anita li menm ak papa l yè. Pigaw se lavil y ale a yo okipe afè jounen o bò de lamè a. M pa kwè sa. M pa kwè mesye dam yo prale lavil pou pèsòn moun pa konnen pou t al regle kesyon jounen o bò de lamè a. Enben, Joel ak Anita pa timoun piti, rete tann yo. Sa k ka lapriyè, lapriyè, sa k ka jete dlo, jete dlo, paske ba yo e de klan, e de kan yo ye, de faz yo ye. Lapriyè. Alo, Bètoni! Bètoni, kòman tout bagay ye? Ou konn sa w ap fè? W ap separe mesye dam yo pou yo pa kominike. W ap met Anita nan yon chanm, w ap met Joel nan yon chanm. M sot wè Daniela wi, Daniela ban m kòb la. M pral chanje l, m ka pote pa nou an ba nou. Tande, pou mesye dam yo pa kominike. M ap vini. M ap vini, ou pa bezwen pè, m ap vini. Tout dil, tout bagay soti byen. Todo salir bien. Frè m yo, Jezi ap retounen. Kase tèt tounen, kite chemen w ap swiv la. Paske l p ap mennen w pyès kote, se nan lanmò etènèl. E Labib di ke pa gen aksyon sekrè ke lòm ap fè ki p ap devwale. Jèn fi, jèn gason, Jezi vle sove w. Tounen vin jwenn Jezi. Bètoni, m panse w t ap rete veye manzè lan lòt chanm lan, epi pou m te rete avèk ti vakabon sa? Yo, pa enkyete w menn. Ni men manzè, ni bouch manzè, toulède byen mare blòdè. Se sèvis konplè menn. Mesye, kòman nou ye la a? Nou fè sa m te di nou fè yo? Sa m te di nou fè a, nou fè l? Se sou zòd ou nou ye. Sa w di nou fè, se sa n ap fè. Mesye, dosye maryaj sa a nou wè Daniela ap fè nou fè tout dega sa a, se yon bagay rans wi, se pa yon bagay vrè non. Se kòmsi se yon vòl dazi wi, yon dap piyanp wi, yon fè wè pa dire wi. Mesye, gen yon bagay m remake, bèl fanm yo toujou gen difikilte pou yo marye, sa k fè sa? Bon Casablanca, wè bèl fanm yo, Sa k pa legliz yo, sa k p ap sèvi Bondye yo, se yo Satan itilize, yo la pou yo sedui nou. Mwen menm mwen pa legliz, men m konn sa. Yo la pou yo sedui menm pastè, yo la pou yo sedui minis, yo la pou yo sedui kolonèl, yo la pou yo sedui avoka. Satan gen djòb pou yo. Mwen m pa yon fanm. E menm si m te yon fanm, m pa t ap janm yon bèl fanm. Satan pa t ap janm itilize m e Jezi m ta pral kouri jwenn pou Satan pa gen djòb pou mwen. Paske m pa t ap janm al fè djòb pou Satan. Tèt chaje. Drôle de chose, drôle de bagay. Daniela pran nan maryaj ce n'est pas vrai. Manmi Ingrid, kote w pral la nan solèy cho sa m wè ap vini? Kote w prale? Pitit mwen, je w pa tonbe sou Anita avèk Joël pou mwen? Anita, yè, yè m te wè l vè dezè, inè dezè yo ak papa l. Men pou Joël m pa konnen, m pa wè Joël. Ooh Daniela, depi yè aprè midi Anita pran bokit al chèche dlo, m pa janm wè Anita. Nou pa janm wè Joël. Kounya chak moun oblije yon bò. Sime yon bò ap chèche, mwen yon bò ap chèche, Ti Lepè menm avèk Ezaou yon bò y ap chèche, e podyab kòmè Jozèt menm li kite aktivite l pou l ka chèche timoun yo. Hey! Tèt chaje. Piga se lavil yo desann non. Ebyen m ale wi, manmi Ingrid. Pa rete non. Si m wè yo ma fè w konnen. Enben oke pitit fi m nan, fè sa pou mwen. Si w wè yo, pa neglije di yo n ap chèche yo. Enben oke pitit mwen. Mwen Volcy, si se pa t Steeve ki te annafè avèk ti santi pise nan koray, ki ta mennen m devan pòt kay Sime al nan kesyon afè ti kanè sa a, kote, kote Sime t ap jwenn mwen pou l ta pouse do m met deyò devan pòt li? Kidonk, mwen m pa panse bagay la ap dejenere konsa. Men, Sime pa gen ka pou l pouse do w mete deyò konsa non. Monchè Volcy m ap di w sa, si se pa pou maryaj Steeve pitit mwen, m konnen mwen menm Estime m te gentan fè Estime konn kèskile frekan. Se wè moun Koray wè m wi, yo pa konnen m isi nan Koray. Bonswa. Daniela. Papi Estime, sa w genyen ou fache konsa? Ou nan kont ak moun? Ah, Daniela pitit mwen, e gon bagay ki pase lotrejou. Bagay la modire mwen, l fè m mal. M leve, mwen menm ansanm avèk bòs Manno, Bèbèt, epi tonton Vòlsi, nou deplase an granmoun, n ale kote Sime, pou nou ale gon ti enfòmasyon pou n konnen èske Anita p ap bay ti kanè a? Nan pale, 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 o o! Ou pa konnen Sime pouse do m met deyò? Kisa? O o! Sime pouse do m met deyò? E pa de ti bagay non ki te gen anba lakou. Sime joure m vagabon, bagay Sime di m. Mwen Estime. Ebyen, Sime pèdi wòl li. E pa konsa, yè mwen menm avèk Alibi ap diskite yon bagay. Li pa menm konn sa n ap diskite a menm non. O, ou pa konnen Sime foure dyòl li, ni li menm ni Anita yo soti y ap manke moun dega. E pa de bagay non moun sa yo pa di m. Ha, monchè, Sime genlè konprann se li menm ki sèl kòk chante nan koray wi. Men fò l konnen lè yon kòk chante nan sid gen yon lòt ki chante nan nò. Alò, fò m di w sa tou a Daniela, e pa anyen non, Sime genlè pèdi yon fèy tou. Paske lè w wè yo pwofesè konsa a, yon ti moman la yo pèdi yon fèy wi. Ou gen dwa y ap mache la w panse tèt yo dwat, yo pou pèdi yon fèy wi. Mezanmi, nou pa konn sa k gen anwo a? Ni kay Josette, ni kay Ingrid, se rèl wi. Sa k gen Abraham? Gen moun mouri anwo a? Depi yè bri ap mimire. Y ap chache Joël, yo pa ka wè l. Y ap chache Anita, yo pa ka wè l. Tout kote y ale, nan tout kwen yo fè, yo pa janm ka wè Anita ni Joël. Rèl oblije pete jodi a anwo a. Abraham, Anita se pa ti nèg mèt Sime a? Sa yo di ti kanè a nan men n nan? Piga li panse yo akize l pou l al fè tèt li mal non. Tonton Volcy, ou di Anita di ti kanè a pa nan men l? Anita mete dlo nan je l? Men Anita sa pa manke pa rizèz papa. Devan Steeve wi, m prete Anita ti kanè a pou l te kapab pran yon nimewo telefòn. Epitou se Steeve wi ki t ap ba l nimewo telefòn nan. Kounye a Anita di ti kanè a pa nan men l? Ou tande Steeve? Ou tande Anita di ti kanè a pa nan men l? Kòman w fè konn bagay w ap pale m nan la kounya? E poukisa w foure m nan dosye ti kanè w la la kounya? L ap ka konnen. Paske Anita se fanm ou l te ye nan Koray. Oh! Sa m tande la a? Atò, te gentan gen tout bagay sa yo la a, mwen menm Estime m la m pa konn anyen? Men Estime, ou pa off to date? Tout jounen bagay la ap pale la a, mwen menm m te vin esplike w bagay yo. Mwen menm menm m vini m vin lakay ou m esplike w bagay yo. Ou pa off to date monchè. Enben, ou menm Daniela ou pa t regle kesyon afè bagay Facebook la, kounya la nou ta jwenn Wilbert Dieujuste an lon e an laj. Men, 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 men demwazèl la kenbe ti kanè a l pa vle bay li, kounya men y ap chèche l, m tande yo pa ka wè l. Mwen menm, Papi Estime, koze y ap chache Anita sa l pa deranje m. Paske mwen menm, menm si Anita ta mouri, li antere, m ap fè zonbi l ban m ti kanè a. Hey! Drôle de chose! Drôle de bagay! Menm si ke l mouri, l antere, w ap leve l fò pou l ba w ti kanè a, men lougawou fanm vre, depi yo voye l dèyè w, li p ap kite w. Abraham monchè, ou granmoun ou ye nan ki pale anpil ou te ye ansanm avèk timoun ah. Men Abraham, pa bliye se semèn pase ou sot konvèti. Fò w manyen kontwole bouch ou lè w ap pale, fò w konn sa w ap di. Ti kanè. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen mesye, tann mwen. E pa pale w di w ap pale Jorèl, w ap kale lalin je w gade moun nan. Mesye, nou pa santi se tan n ap pèdi? Nou pa santi se nan pwoblèm n ap met tèt nou nan koray? Nou pa ka tchwe mwen menm avèk Anita. Mesye, sa m ta renmen di nou, gen mwayen toujou pou n ta retire tèt nou nan antrav sa Daniela mete nou an. Paske jou k ap pase, e tonton m Zime, li p ap ret konsa. E bagay la ap vin fatal nan men nou, nou konn sa trè byen, si tonton m Zime pa jwe. Kenbe, mare djòl Jorèl. Misye kòmanse pale twòp. Sa fatal pou nou. Bon talè la si w pa deside bay kote w mete manman w ak papa w. Ou pa deside bay li. Ou wè mèt Simon ap pale de Sime a, talè Sime ap vin menm kote avè w. Ap vin rablabla sa fatal pou nou. Mèt Sime ap vini l ap pran pa l. Talè l ap menm kote avè w. Nou sere manman nou ak papa nou, nou pa vle bay li. On maryaj sou pye, tifi ap tann ap tann kanè a pou tonton n nan pou l rele tonton n Wilbè, epi nou sere l. Nou sere manman nou ak papa nou. Kot bagay sa yo prale Jezi? Labib te di bagay sa. Nan dènye tan yo, bagay yo ap pi move. Lagè isit, lagè laba. Anlèvman bò isi, anlèvman laba. Tout jounen se move nouvèl sèlman w ap tande nan zòrèy ou. Sa k pi, sa k egoyis yo, y ap vin pi egoyis. Sa k mechan vin pi mechan. Ti krik ti krak, se lavi moun y ap detwi. Sa grav. Sè Monik, latè pyeje wi. Menm jan pastè Roldy Telasco konn di l la. Latè leve kont lòm, men lòm pa ka konprann. Sèl bagay m konnen Jezi gen pou l retounen. Wi frè Dak, sa w di a se vre, men w konnen lòm, zye yo bouche jiska mentnan. Yo plis lage tèt yo nan banbòch, nan vye plezi, bagay sal, bagay yo, bagay Bondye menm ki, ki fè Bondye fache anpil. Pandansetan solèy la fin kouche sou yo, yo pa wè sa. E si yo pa leve pye yo, yo pap janm wè sa jis Jezi retounen. Mezanmi, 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 Joël pa janm sòti pou l pa di w manmi, m ap vini. Joël pa janm deplase pou l pa rele m pou l di m li pral la. Men depi yè aprè midi m ap chache pitit la m pa ka jwenn li. Woy Bondye manman, alon doulè, woy ala doulè move mezanmi. M santi zantray mwen ap koupe. Woy Joël kote w ye? Woy Bondye, m santi zantray mwen ap koupe. Josette, ou pa pa di Michelet sa? Madmwazèl Monique, m pa ka di Michelet sa. M pa kapab. Pou kote l kouche malad la la, m pa ka di l sa. Kite m pran l pou kont mwen. Kite m pran l pou kont mwen. Se vre. Se vre, ou pa ka di l sa vre. Enben, nou te di w ta pral kay Ingrid la. Enben, ann ale non. Ou pa t di w ta prale? M prale, m ap fè w rive, m ap fè w rive. Kesyon m ap poze tèt mwen, m ap mande m, èske se paske yo akize l, yo di l ke ti kanè Daniela pa Jezimèn nan nan men l, epi li santi l wont, li leve li pati, nou pa wè l? Ah, m pa panse sa frè Guerrier. Si e te sa, se Anita sèlman yo pa ta wè. Men kòman yo fè pa wè Joël tou? Oh! Yo pa wè Joël tou? Yo pa wè Joël. Pa Josette la wi. Wi, yo pa wè. Nou pa mande lòt ti mesye yo pou li? Ti gason Estime a nou pa mande pou li tou? Estime. Guerrier, lotrejou Estime vin devan pòt mwen la vin manke m dega wi. M tande pou kesyon de ti kanè Daniela, ti pa Jezimèn nan genyen m tande l nan men Anita. Estime vin manke m dega, Estime ap fè m menas. Mwen menm tou, depi Estime wè m, li toujou gon esplikasyon l ap fè m. Li di ke m pran Michelet, m fè Michelet konvèti, m divize l avèk Michelet. Donk, l ap mache di tout moun sa nan koray. L ap mache di tout moun sa nan koray, l ap fè w menas tou. Estime pa konnen levanjil la se pou Jezi l ye? Se Jezi ki fè moun ap pran levanjil. Si yon moun ta fache poutèt yon moun ki konvèti, se pou l al pote Jezi plent. Paske se Jezi ki mèt levanjil la. Men, nou, nou menm menm moun pwotestan sa yo, m tande nou, nou, m tande nou se kretyen, nou rele tèt nou kretyen. Tankou lòt, tan, tan, tankou mwen ki pa legliz la, se bèt m ye? O m tande o nou se moun sove, o nou, nou, nou nan chemen verite. Sa k di nou se verite l ye? Wi Sime, se verite li ye. Paske depi lè nou rankontre avèk Jezi, nou rankontre avèk laverite, paske Jezi se verite a menm. E lè nou rankontre avèk verite a, li louvri zye nou. Ou menm tou, m ap ankouraje w pou fè menm bagay la tou, pou w aksepte Jezi, pou w ka jwenn verite a, e verite a ap libere w. Se sa. Daniela! Daniela! Men manman ap rele w. Manman ap rele w. Daniela pitit fi mwen, depi yè nap chache Joël a tout Anita, je w pa tonbe sou yo pou mwen pitit mwen. E pa sa manmi Ingrid ap di m la, depi yè yap chache yo yo pa wè yo. Mesye manmi Josette sa fè m mal anpil wi. Humm Joël pap soti l pa di m sa pitit. Enben, ann ale non, ann antre kay sè Ingrid la. Mezanmi sè Ingrid, sa m tande konsa la? Kilè Corail te gentan konsa a? Kot Corail jwenn avèk afè kidnaping oubyen kidnape moun sa? Kot Corail jwenn ak bagay sa? Kot koze sa soti mezanmi? Jan w tande a sè Monik. Yè, m wè Anita nou chita la, li pran yon bokit li di m li pral chèche yon ti dlo pou l ka benyen. Depi lè sa tou Anita disparèt, m pa janm wè Anita. Kounye a Anita Joël lage moun nan tèt cho. Kòmè Josette, ou pa gen pyès nouvèl sè m nan? Pako menm non. Depi yè a, tout kote m chache Joël, m anba bannann, m anba tout raje, m pa janm wè yo. E m pa jwenn yon moun di m li te wè yo pase. Joël p ap soti pou l pa di w manman m ap vini, m ap rive la. Depi yè a, se nan kouri m ye sè m. Se nan kouri. Sime, ou pa fè yon pase nan tiyo a kote yo t al pran dlo a? Bon, m te fè ide a wi. Ingrid di m pou m pase, men ou konnen. Gen de bagay ki rive fò w veye, fò w fò fò w chèche sipson avan, fò w pou konnen, men m ap m ap m ap m ap pase kanmenm. Anita, ou pa deside pou di m ki kote w fè Joël met ti kanè a? Hein? Ou pa deside pou di m ki kote w fè Joël met ti kanè a mwen pou m al chache l, epi pou m fini ak bagay sa a? An? Ou pa konnen? Jiska mentnan ou pa konnen? Ou pa konnen tou, Joel? Pa enkyete w, Joel. Jiska mentnan, ou nan paradi. E m garanti w, nan yon ti tan ankò, ou pral konn sa k rele lanfè a. E se pa nenpòt lanfè! Ou pral konn lanfè etènèl. Ni ou menm, ni Anita, nou mèt kòmanse konfese peche nou bay Bondye. Paske an verite, si nou pa di m kote nou met ti kanè a, de je m pete nou p ap soti la vivan. Humm. Ey, Bètoni, sanble Joel anvi pale, al retire twal la nan bouch li, pou l ka di kot ti kanè a ye. Leve non, Bètoni! Mèsi Daniela paske w ap evanjelize m. E sa motive m tou, ke kote m ye a la, m ka remèt nanm mwen avèk Letènèl. E apati de sa w sot di a, m santi ou ka touye kò m, men w pap ka touye nanm mwen. Paske Jezi fèk sot fè wòch yo pale. Kiyès ki wòch yo, Joel? Kiyès ki wòch yo? Daniela Alibi. Paske Bondye sot itilize bouch li pou l evanjelize nou. E nou menm tou, nou ka konfese peche nou devan Bondye. E, Alibi, mare djòl Joel pou mwen k ap vin fè pale anpil la la. Daniela, ou gen pou regrèt sa w fè la. Paske ou gen. Ou pale ap bagay. Si se pou regrèt, se ou menm avèk Anita k pral regrèt. Paske sou moun nou met espwa nou la, talè la, nou pral wè l bò kote nou an la. E devan je Simela m ap pete de grenn je Anita. Papa! Men bokit Anita te al dèyè dlo a wi. Men vrèman se bokit la, Anita gen dwa te pat gentan rive nan tiyo a. Toutafè, m pa konnen. Ezaou kouri! Ale! Ezaou kouri! Doukounou an pale! Doukounou an pale byen Doukounou sale, goute sale! Quel fut le sort de Caonabo? Take your gun, an anglè. Epi, yon dezyèm fwa, Abraham pran san w, epi ou menm, Christopher, take your blood, an anglè. On gason gen libète pou l. Yo met. Men fi lè w ap ri Ingrid, fò m montre w ri. Ou mete 4 grenn dan deyò. Ou ri. Ok chéri. Se konsa, se konsa pou ri. Se Eseye. Anita! Ale, ale, eseye. Chéri fè Ok.